7h30, kòm dabitid, nou sou Nou Konekte. E jan nou konnen, non pa m se Gilbert Gonzalez, madanm mwen. Beatrice Getchings Gonzalez. Bonsoir et bienvenue tout moun sou Nou Konekte aswè a pou yon lòt bèl emisyon. Emisyon aswè a pral sou kesyon gerizon a distans. N ap di envite nou an ti bonswa byen rapid. Jessie Aubry, bonsoir. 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 Bonsoir Béatrice, bonsoir Gilbert, et merci de m'avoir invité. Un plaisir, un plaisir. Donk, jan tout moun konnen, madanm mwen avèk mwen, nou se de coach de vie e nou derape emisyon Nou Konekte depi kounye a 1 an e 3 mwa. Sa se 46èm edisyon. Bon, mezanmi, m ti jan gaye, wi. M kwè se 46èm. M te bliye make l. Edisyon de Nou Konekte. E Nou Konekte se yon emisyon a tit edikatif. Nou toujou vle mennen de sijè ki kapab rann moun pi kontan nan vi yo. Se yon emisyon sur le bien-être à tous les niveaux, sante, spirityèl, finansyè, tou sa nou kapab pote, nitrisyonèl. Se pou sa nou toujou gen avèk nou des invités ki se de moun lakay, dan langaj lakay nou, e ki pral vini avèk des enfòmasyon gratis pou yo mennen la, e tout enfòmasyon sa yo ap rete sou chanèl YouTube Nou Konekte, sou chanèl YouTube Mind Valley Haiti. Alò, m ap pwofite di tout moun, nou kreye yon chanèl YouTube pou Nou Konekte. Finalman. Wi, donk nou mèt search Nou Konekte sou YouTube, n ap jwenn Nou Konekte. Abone nou, paske nou pral upload tout ansyen videyo. Men pou lenstan, n ap jwenn yo sou Mind Valley Haiti, oubyen n ap jwenn yo sou Zoom de Nou Konekte, ah, excuse moi, pa sou Zoom, sou Facebook Nou Konekte e sou Facebook Mind Valley Haiti. Donk, jan nou konnen, chak jedi, anvan ke nou fè kwa ke se swa, nou toujou gen yon ti egzèsis ke Bea gide nou. Donk, aswè a, Bea pral gide nou e m ap kite l Alò, m ap ajoute yon ti bagay nan sa Gilbert t ap di nou an. Tout emisyon nou yo, alò, se pou byennèt li an jeneral, byennèt fizik, byennèt emosyonèl, byennèt mantal, byennèt espirityèl. E se paske nou kwè ke si nou vle chanje, se nou pou fè chanjman an. Donk nou menm nou vle mete zouti yo e moun ki gen bon jan enfòmasyon a dispozisyon nou. Men fò n konnen ke travay la, se avèk nou li kòmanse e se nou pou vle fè l pou tèt pa nou. E mwen pwomèt nou ke si nou pran angajman sa anvè tèt nou pou n fè chanjman sa yo lakay nou, n ap wè repèkisyon dirèk sou antouraj nou, l ap kòmanse a fanmi nou, l ap elaji a katye nou, l ap elaji a vil nou, l ap elaji a peyi nou. E se konsa n ap wè yon chanjman reyèl e lakay nou, nan peyi nou, paske m kwè ke si gon bagay ke nou gen an komen, se Ayiti. E m kwè Ayiti nan kè nou tout, e nou tout nou ta renmen wè yon lòt Ayiti. Donk, nou pral kòmanse, m ap envite nou rantre nan kè nou. E pou n fè sa, m ap envite nou tout fèmen zye nou. E si nou ka mete men nou sou kè nou, pou n santi batman lavi sa a ke nou genyen, e nou pral pran de pwofonn enspirasyon a ekspirasyon. Nou pral eseye enspire pou 4, kenbe li pou 4, ekspire pou 4, kenbe li pou 4. Enspire ankò, kenbe li, ekspire, kenbe li. N ap enspire lanmou, limyè, n ap kenbe li. E n ap ekspire tout sa k pa sèvi nou ankò e ke n prèt, nou pare pou n kite ale. N ap kenbe souf nou. N ap enspire anouvo, n ap enspire lanmou, n ap enspire limyè. N ap kenbe li. E n ap ekspire tout sa k pa sèvi nou ankò. E nou mèt reprann ritm respirasyon nòmal nou. E kounye a, nou pral santi, nou pral vizyalize, nou pral imajine, kèlkeswa jan nou vle, e jan li vin jwenn nou, ke nou pral konekte a la lumière divine. a Bondye, a Kreyatè nou, a linivè. E nou pral imajine bèl reyon limyè sa yo ki pral desann sou tèt nou. E se de reyon kreyatè, se de reyon pirifikatè. E nou pral mande bèl limyè sa a pou l pirifye nou, pou l konekte nou a enèji sous la. E n ap imajine l k ap desann sou tèt nou, k ap kontinye desann nan gòj nou. Imajine bèl limyè sa a k ap desann nan kè nou, nan bra nou e k ap soti atravè men nou. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E n ap imajine l k ap kontinye desann nan kè nou, nan biskèt nou, nan vant nou, nan hanch nou. Enspire pwofondeman. Ekspire. E n ap kontinye imajine bèl reyon limyè sa yo ki ap desann chak de janm nou, rive nan jenou nou, molèt nou, nan pye nou. E kounye a, nou pral imajine bèl reyon limyè sa yo ki pral soti anba pye nou e ki pral penetre nan planèt la, ki pral anrasine nou. E imajine ke bèl reyon sa yo ap desann jouk nan kè manman planèt lan, al konekte ak kè manman Gaya. Nou pral enspire pwofondeman. Nou pral ekspire. E otorize tèt ou konekte a lanmou enkondisyonèl ke bèl planèt sa a gen pou chak èt vivan ki abite l. E kounye a, ou pral imajine bèl limyè sa a ki pral remonte, remonte bèl limyè kè manman planèt la. Imajine l pral rantre anba plant pye w, remonte janm ou, remonte kwis ou, remonte hanch ou, remonte twon ou, kè ou, kou ou, tèt ou, e remonte jouk anlè a nan lèsye. Ou pral kite de bèl enèji sa yo sikile nan ou, enèji kosmik lan a enèji terès la. E w ap vizyalize, w ap santi, w ap imajine ke y ap sikile atravè kò ou. E kounye a, dan kè ou, kote de bèl enèji sa yo rankontre, imajine, santi, vizyalize yon moun ke w renmen anpil, oubyen yon espas ki jenere chak fwa w kote sa, li jenere byennèt lakay ou, li jenere lanmou dan kè w, apresyasyon. E imajine ki koulè w ta ka bay lanmou sa, ki koulè w ta ka bay byennèt sa. Imajine koulè sa nan kè w. E kounye a, w pral kite lanmou sa reyone kou yon bèl solèy ki ap emane de kè w. Imajine ke l ap voye limyè devan, dèyè, adwat, agoch, anlè, anba. E imajine reyon sa yo ki ap kontinye ale vè leksteryè. W ap enspire pwofondeman. W ap ekspire e w ap mete tèt ou nan bèl bil limyè sa a. E w ap mande pou resevwa de Bondye, de linivè, de lenèji sous, tout sa ou bezwen kounye a pou ka santi w byen nan po w, byen nan tèt ou, byen nan nanm ou, byen nan kè w. E ke w resevwa l avèk amou, avèk gratitid, avèk ezans, avèk fasilite. Ou pral enspire pwofondeman e ou pral ekspire. E kounye a, ou pral konekte avèk moun ki bò kote w yo ou ki nan menm lokal avèk ou. W ap jis imajine ke w ap voye yon ti limyè a yon ti lanmou ba yo. W ap enspire pwofondeman. W ap ekspire. E imajine koulè lanmou sa a ki ap etann li e ki pral pi lwen. E ou mèt voye limyè a lanmou a de moun ki gen dwa vin nan tèt ou kounye a, ki ta bezwen limyè a lanmou, lakay yo kounye a. Li ta mèt yon moun ou konnen, li ta mèt yon moun ou pa konnen. Just te mèt entansyon ke lanmou a limyè sa a ale nan kè moun ki bezwen l kounye a. M ap enspire pwofondeman. M ap ekspire. E n ap kontinye etann lanmou a limyè sa a. Imajine ke tout katye nou kounye a briye de lanmou a limyè sa a. Tout vil nou, tout peyi nou, kote nou ye kounye a. Imajine Ayiti ki ilimine de koulè lanmou sa a. E nou mèt emèt tout bòn entansyon ki nan kè nou pou peyi a, a tout èt vivan nan peyi a. Imajine ke koulè lanmou sa a ap etann li a Repiblik Dominikèn. N ap enspire, n ap ekspire. E kounye a, imajine ke bèl limyè lanmou sa a ap kontinye anvayi tout oseyan e tout planèt la, e wè planèt Tè a ki ap vibre devan w a koulè lanmou sa a. N ap kontinye enspire. N ap ekspire. E nou mèt al pi lwen si nou vle. Nou mèt panse, imajine, vizyalize ke nou pral konekte avèk lòt planèt, avèk solèy la, avèk lalin nan. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E imajine ke planèt yo, a solèy la, ap vin de pli zan pli piti paske nou menm n ap otorize tèt nou pou n etann konsyans nou. E nou mèt konekte a zetwal yo tou, a linivè. E otorize w tounen nan espas sa a, paske w se yon èt enfini ke w ye, e w ap fè yon eksperyans imèn. E konnen ke ou se lanmou, ou se limyè. E ke nou tout ki la, nou gen lanmou a limyè sa a nan kè nou. N ap enspire pwofondeman ankò. N ap ekspire. A 4, nou pral louvri zye nou. Nou pral santi nou byen nan kò nou, byen nan tèt nou, byen nan nanm nou, byen nan kè nou. Nou pral santi nou an pè avèk nou menm. Nou pral santi nou rejenere, nou pral santi nou pare pou bèl emisyon sa a. 1, 2, a 4, nou pral louvri zye nou. Nou pral pare. Nou pral an pè. Nou pral vibre lanmou. Nou pral vibre limyè. 3 e 4. Lè nou pare, nou ta mèt louvri zye nou. Mèsi. Merci beaucoup. Merci, Béatrice, merci. Oh, quelle belle méditation. Alon bèl meditasyon. Ah, li mennen nou lwen. Se pa blag, non. Se pa blag. Li mennen nou lwen. Antoulèka, m rive lwen. C'était inspiration du jour. Oui, tout à fait. Yeah. Yon bèl meditasyon. M kwè ke meditasyon an te byen tonbe pou sijè a tou, kòm nou pral pale jisteman de gerizon a distans, e la nou wè kijan nou kapab vwayaje, vwayaje atravè tout monn nan, men atravè menm galaksi an. Donk vrèman, m kwè ke sa montre nou kijan ke nou tout se yonn, e sa pral sijè aswè a, gerizon a distans. Alò, avan tout bagay, m ta renmen prezante nou ofisyèlman envite nou, Jessie Aubry. M pral ban nou yon brèv ti bio de li. Jessie Aubry, se dabò yon tradiktris pwofesyonèl ensi ke yon atis pwofesyonèl ki gen plis de 20 tan d'eksperyans dan sa ke, dan de bagay sa yo la. Men depi 2011, Jessie ap pratike kòm mèt Reiki. Li se yon pwofesè de teknik e kòm zouti de gerizon espirityèl e kòporèl. Li fè sa pou anpil moun e ki de tout laj e ki sot tout kote. Li bay de kou nivo 1, 2 e 3 de Reiki pou advanced practitioner yo rele yo, men li egalman bay de kou de nivo 4 ki pou mèt e pwofesè an Reiki. Jessie se egalman yon pratisyèn ki fòme dan kesyon radyestezi a distans, e sa li menm se yon pratik kote ou itilize dè metòd e dè zouti ejipsyen, dè zouti de biyojeyomètri e de gerizon ejipsyèn, ensi ke yon pakèt varyete de senbòl ki trè pwisan. L ap dirije, li dirije enèji sa a vè moun nan oubyen vè pwen espesifik ke l ap eseye geri a. Akote de sa, Jessie egalman dan koze de, li gen yon konpani ki fè dè bijou e dè pyè, de bagay de ce genre, e ki gen rapò avèk dè kristo, donk la kapab ban nou plis detay sou sa. Donk Jessie, m pa konn si gen kwakseswa ou ta renmen ajoute pou prezante tèt ou bay piblik nou konekte a. Mèsi Gilbert. Anfèt, ou di tout sa w ta gen pou di sou mwen. Pratikman, pratikman, m pa gen anyen ankò pou m ta ajoute. Ah, franchman, e, se kòmsi w konnen m depi vitam aeternam e w konn sa m fè e w rantre ladan l menm. Men bon, eben, tan mye, tan mye, paske nou vle ke piblik lan konnen egalman avèk kiyès y ap, anfen, avèk kiyès yo gen plezi pou yo diskite aswè a la a. Jan nou konnen, tout moun, nou kapab poze Jessie kesyon a nenpòt ki moman pandan emisyon an, nou kapab tape kesyon nou. Si nou gen de bagay ki vin nan tèt nou depi kounye an, nou ka pwofite. Men nou pral kòmanse dans le corps du sujet. Nou pral mande Jessie pale nou un petit peu d'abord de kisa gerizon enèjetik ke yo rele Reiki a, kisa li ye un petit peu, paske dènye fwa nou te resevwa yon mèt Reiki isi an, se te Philippe Dodard, sa fè deja prèske 1 an. Donk, m sur ke gen anpil moun ki petèt bliye oubyen ki pa t la pou emisyon sa. M pa pral rete twò twò lontan ap fè yon detay sou Reiki, tout ti detay sou Reiki, men m pral di les grandes lignes. Sepandan, m ta renmen anvan kòmanse, e ke m kòmanse emisyon an, pou mwen di nou ke jodi an se yon dat trè espesyal, se yon dat ekstrawòdinè, e mwen sezi lè m reyalize yè, m kwè se te yè maten, ke se lan dat sa a ke n ap fè emisyon sa a jodi an, li vle di yon pakèt bagay. Sepandan, jodi an, se la nouvèl lin, men se yon nouvèl lin espesyal paske pral gen yon eklips solè tou. E peryòd sa a, se yon peryòd ki pral mete an ebilisyon tout sa ke nou genyen lakay nou ki an dezakò avèk byennèt nou. E se le moman tou pou nou ta kapab eseye elimine yo, transmite yo an enèji pozitiv. Se jodi an pou n fè sa. Osi, an adisyon avèk sa Béatrice sot fè la talè an, m trè kontan paske travay nou sot fè an se yon travay planetè e osi inivèsèl. Donk, nou pral rantre lan, e m pral fè nou fè yon ti egzèsis trè kout de la flamme violette. Paske la flamme violette, m pa konnen si nou konnen li, petèt genyen lan nou ki konnen sa l ye, genyen lan nou ki pa konnen, oubyen ke ankò, konesans yo limite un petit peu, men l'essentiel, c'est que la flamme violette, c'est la flamme, la plus grande flamme de la plus grande énergie ki ta kapab ede moun transmite tout bagay. Se Mèt Saint-Germain, il y a quelques années de ça, qui est le Koan de septième rayon de lumière cosmique, ki vini avèk li e ki pòte l bay lemonn, paske se te yon konesans de flamme violette lan, linivè te akòde l sèlman aux maîtres cosmiques et les maîtres incarnés qui étaient seulement sur le plan terrestre, men lòt moun pa t konnen l. Donk, kounye an, avèk asansyon ke nou prale de la troisième dimension à la cinquième, la flamme violette est utile e mwen di Mèt Saint-Germain mèsi anpil, m trè pwòch de li tou, e m di l mèsi anpil pou kado sa ke l fè bay imanite an, se yon bagay enkwayab. Flam vyolèt lan pral non sèlman transmite enèji negativ, li pral tou ede nou pwoteje nou kontre tout bagay ki ta kab vini otou de nou, dan antouraj nou, dan peyi nou, kèlkeswa dan kay nou, kote nou vle antoure avèk flam vyolèt lan, se sa li pral fè. E se sa l ka fè. E, men fò n gen konfyans. Fò nou gen konfyans lan sa. Èske nou konprann? Bon, kounye a, nou pral fè yo, nou pral fè, ou, kote pwofesè a lakay mwen, paske m ansenye anpil, e dans tous les domaines, n ap eskize m un petit peu, tande. Non, men se trè byen, n ap pwofite paske reyalite an, se ke nou toujou, jisteman, nou te resevwa Wilson Senexan ki te mansyone deja kesyon de mèt asansyone yo, li te pale de jisteman peryòd n ap viv lan ki se peryòd di Vèso, e li te mansyone, e, alò, Jesi, nou pèdi imaj ou la, m pa konn, ok, wi. Ou, se yon apèl ki vini. Ah, bon, eben, ok. Antouka, donk nou te deja fè yon ti briyèvman pase sou sa, donk la, li se yon bon bagay ke w raple nou, ou konnen pa gen okenn koyensidans nan lavi, se pa pou anyen ke se kòm pa aza jodi an ke, e pou la nouvèl lin, e m konnen nouvèl lin se le moman pou, se de renouvo an yon sans. Kèlkeswa la nouvèl lin an yon sans, se toujou le moman pou fè yon renouvo. Men avèk eklips sa ki tou mele ladan l, efektivman, li kapab timiltye. Tout sa ke nou vle chanje an nou menm, nou mèt kòmanse fè l jodi an. Sètadi ke fè afimasyon de sa nou bezwen chanje an nou menm e kontinye fè li. Si n kapab pandan 21 jou, se fòmidab. Paske 21, se nonb sa ki enpòtan e ki pèmèt ke tout sa nou deside o nivo konsyan pou l ale, li rive lan sibkonsyan nou, ke li vin yon bagay natirèl lakay nou e ke chanjman fèt. Donk, an prensip, se sa. Men, m pral mande nou tout, ankò yon fwa, pou nou fèmen zye nou. Nou pral refè li, li pral trè kout, li p ap long. N ap fèmen zye nou, epi n ap vizyalize yon flam vyolèt ki sòti depi anba pye nou, lan manman tè an, e ki monte, k ap monte jiskanwo anlè tèt nou, m ta di nou apeprè yon 5 pye, 6 pye de wo. E li kouvri nou antyèman, nou ladan li. E nou pral repete lan kè nou, mwen se flam vyolèt an aksyon. Repete li 4 fwa. Mwen se flam vyolèt an aksyon. Mwen se flam vyolèt an aksyon. Mwen se flam vyolèt an aksyon. Se mwen ki flam vyolèt. E vizyalize nou lan flam vyolèt lan, tankou nou fè pati de flam vyolèt sa a. Kounye a, nou pral di, m ap rele flam vyolèt avèk Mèt Sen Jèmen. M ap mande nou pou nou kouvri m, pou nou kouvri fanmi m, pou nou kouvri kay mwen, pou nou kouvri peyi m avèk flam vyolèt lan, ki se flam de pwoteksyon e damou. Mande pou nou tout, nou ranpli tout kò nou, tout selil nan kò nou, reyone de flam vyolèt lan. E mwen di ke sa fèt. Kounye a, nou mèt louvri zye nou. Trè byen. Mèsi. Alò, m ta renmen konnen èske gen de moun ki resanti de bagay, paske petèt si gen de moun ki resanti de bagay pandan meditasyon sa a, li ta bon bagay. Mwen menm, chak fwa m rele la flamme violette, m toujou santi de mouvman anndan m a chak fwa, e pafwa, si m fè l twò lontan, m cho kareman. Donk, m pa konn si gen de moun ki ta vle pataje eksperyans yo, ki vle tape pou di plizoumwen si yo te gen yon eksperyans. Men mèsi bokou, Jessie. M kwè ke egalman, gen de moun ki ka itilize sa pou pataje petèt si yo konn de moun ki malad, si yo konn de moun k ap pase de move moman, e petèt o nivo, m pa konn si ou menm ou rekòmande egalman flam vyolèt pou transmite de bagay an tèm de maladi. Absoliman, absoliman. Maladi an, si m kòmanse, m ap kòmanse pa pale de maladi an kounye a. Paske pa gen pèsonn k ap poze kesyon sou flam vyolèt lan, donk ann pale de maladi. Maladi an reyalite, se yon dezekilib ki genyen ant moun nan ki santi maladi an, sètadi lan chakra moun sa a, e ki pwovoke pa pafwa de movèz panse, de movèz abitid, de movè defo ke moun nan kapab genyen e ke li repete plizyè fwa, epi li vin deklanche, li afekte chakra ki an rapò avèk defo sa a ou avèk se panse negativ, epi chakra sa yo, yo menm, lè yo kontinye resevwa tèlman dagresyon, e lè sa, yo vin, yo kòmanse afekte ògàn, pati nan kò moun nan ki an rapò avèk chakra sa a. Donk, laplipa de maladi ke yon moun genyen, apa yon maladi karmik, sètadi moun nan vini pou l soufri bagay sa a, paske li gon eksperyans pou l fè, li gon ekilib karmik pou li kenbe. Donk, men otreman, oubyen ankò, genyen lefè de lanviwònman ke moun nan pa responsab pou li. Pa egzanp, nou n ap viv yon epòk kote gen anpil radyoaktivite, anpil bagay k ap fèt e ke nou pa responsab pou li. Bagay sa yo k ap afekte nou. Men l ap afekte nou dotan plis si mòd de panse nou, jan nou viv, jan nou manje, jan nou pale, aksyon ke nou fè, si yo pa an akò avèk lekilib de l'amour universel, li pral louvri pòt pou bagay sa yo afekte n. De mèm ke l ap louvri pòt pou bagay yo rele movèzèy. Gen bagay sa tou, e fòk nou rann nou kont, paske se yon bagay ke m vin aprann, m te toujou di se sipèstisyon. Epi se lè m vin kòmanse ap pratike laspirityalite, m ap aprann nan diferan tradisyon, ke m vin reyalize, e lè m ap aprann tou enèji, ki jan l mache, ki jan l boule, se lè sa ke m vin konprann sa yo rele movèzèy lan, yo rele l an Itali tou mal di occhio, yo rele li, yo ba l tout sòt de non, men an reyèl, an tout tradisyon, se koni. E pafwa moun dan antouraj ou, pafwa gen de moun ki fè movèzèy, sètadi ke ki ba w, ki voye yon enèji negativ pou ou, paske w di yon bagay yo pa renmen sa, oubyen ankò yo gade w, yo di sa l gen la, etsetera. Epi yo voye de enèji negativ, ou menm, si w pa sansib, ou pa santi li, men sepandan yo kab aji sou ou, swivan jan moun nan resanti santiman ke l genyen vizavi de ou menm pou rezon sa a. Donk gen anpil faktè ki rantre an je ki fè moun malad tou. Donk a se nivo la, a se nivo la, il fo ke nou fè atansyon e pwoteje tèt nou. Donk flam vyolèt lan avèk tout sòt d'egzèsis ke nou kapab fè pou nou chanje de sèten aspè lan nou menm ki pa bon pou nou, ki pa bon pou antouraj nou, etsetera. E lè n ap fè efò sa yo, flam vyolèt la ap ede nou anpil. Paske si le maten e le swa, nou vizyalize flam vyolèt la, nou vizyalize nou anndan yon, tankou yon kokon de flam vyolèt la, l ap pwoteje nou kote n ale, kèlkeswa kote nou prale. Li la avèk nou, li otou de nou menm, e gen anpil bagay ki p ap rive n. Amwenske se yon bagay ki fè pati de plan diven pou nou viv, paske sa se yon lòt bagay. Nou pa kapab chanje plan diven e lè grann liy ki lan vi enkarnasyon sa ke n ap viv lan. E se de, wi, misyon de vi nou, e se de pwen ki enkontounab paske se de desizyon ke nou te pran avèk kosmik lan anvan nou te enkarne pou nou te viv, pou nou te kab fè eksperyans, pou nou kab grandi. Paske kwasans lan, tout moun ki an enkarnasyon, kèlkeswa le mèt, menm le plus grand maître qui existe, le grand maître Jésus qui a fait tout ce qu'il a fait et dans le monde, lè l vini, li te pase pa de moman, m ap di notamman la crucifixion, ke l te aksepte fè pou l te montre nou kòm egzanp. Donk, c'est vous dire que lè nou rantre lan enkarnasyon sa, nou vini avèk yon misyon de vi, nou vini avèk de eksperyans ke nou te chwazi fè e ke nou pral fè. Gran pwen sa yo p ap chanje. Men jan nou viv yo kapab chanje pa rapò jisteman a mentyen ke nou fè de desizyon ke nou pran, de chanje de konpòteman, de fè de bagay, de pratike lamou enkondisyonèl. Paske lamou enkondisyonèl reki avèk tout enèji de gerizon yo, se menm enèji an ke li ye dayè, youn li ka rele reki, li ka rele chi, li ka rele enèji kosmik, yo ka ba l tout kantite non ke nou vle. Men se menm enèji an. Se li k a la baz de la kreyasyon, e se avèk li ke n a pral geri e travay lan pral fèt. Donk, si gon bagay ki pou fèt pou nou kapab eseye rantre, mete nou lan yon sitiyasyon dekilib, il faut que dabò nou fè yon retou sou nou menm pou nou wè kisa ki dezekilibre lakay nou. Paske, menm jan m t ap di nou, se pawòl sa ke m pral di anvan ke nou kontinye al sou sijè an. Jezi, lè l te vini, l te vini kòm le messager de l'amour. Paske se la sèl enèji ke Bondye voye e li di, toutotan ke enèji sa a pa aplike e ke li pa an sikilasyon jan pou l fèt, e ke nou menm nou pa manifeste amou sa a, anyen p ap kab fèt. N ap prale atravè bokou de pwoblèm, bokou de difikilte. Kounye an, le monde entier, la planète entière vit un moment très, très difficile. C'est un accouchement qui se fait. Paske n ap sòti de twazyèm dimansyon pou n ale lan senkyèm dimansyon. Donk, se yon akouchman, se purge k ap fèt de tout sa ki pa sa. Lè Jezi te vini kòm mesaje de l'amour e ke li bay tout mesaj yo, kisa limanite fè? Yo fè de li le sacrifice de l'amour. E kounye an, fò l retounen lan kè n, fò lamou sa a, fò limanite an antye manifeste amou sa a. Se lan peryòd sa a ke nou ye. Nou lan peryòd ekstrèmman kritik e mwen mande tou, paralèlman pou m pa bliye, mwen mande tout travayè de limyè yo, mete nou au garde à vous pou nou fè travay ke nou vin fè sou plan sa a. E se pou sa m ap pwofite pou m fè nou toule de anpil konpliman, paske nou deja au garde à vous. Nou deja ap fè travay ke n ap fè an, disimile tout kalite e fòm de konesans pou moun kapab vin rantre lan yo menm, pou yo ka konprann, pou yo fè chanjman. Mèsi, Jessie. Alò, w konnen se envite nou yo k tout bagay la. Nou menm, nou menm se yon plato nou ba yo sèlman, men se envite nou yo ki vini avèk konesans yo e nou remèsye w aswè a pou mo sa yo, paske efektivman, m kwè ke si nou gade jodi an Ayiti, ke nou gade de lòt kote dan lemonn, ou wè ke tout kote gen pwoblèm lanmou, se la ke gen plis pwoblèm, e se de kote ke gen yin yang, ke moun youn pa renmen lòt, e ou pral wè ke dan anviwònman an pral reflete l. Donk nou remèsye w pou sa. M wè gen yon moun ki tou pwofite poze kesyon an la, donk m pa konn si w vle reponn li, mande ki diferans ant twazyèm e senkyèm dimansyon. Gen de moun ki poze menm kesyon sa a, e kòm se yon sijè ki revini an de ou twa fwa sou plato a, donk petèt ke w ta renmen tou bay yon ti eklèsisman pou tout moun. Bon, twazyèm dimansyon an, se la dimansyon dans laquelle ke nou ye kounye la a. Sètadi ke se yon dimansyon trè terès e ki pa vrèman, ki gen anpil difikilte, nou gen anpil difikilte ladan li. C'est une forme d'énergie, d'énergie terrestre. Li rete dans, li trè dans. Senkyèm dimansyon an, beaucoup plus spirituel et beaucoup plus fluide, li plito spirityèl ke materyèl oubyen ke terès, dan sans sa a. Donk, se lan dimansyon sa a pou n ale. E dan dimansyon sa a, se enèji de l'amour sèlman ki kapab survivre. Aprè sa, ya. Nan pran lòt enèji ankò ki kapab. Lan Bib lan, yo te pale anpil de bagay sa yo, men ou konnen li, enfòmasyon ke nan Bib lan, li trè kode. Donk, yo bay yon pakèt egzanp de sitiyasyon trè terès, men an reyalite, se pou pran analoji ke li reprezante an epi w ap konprann tout bagay. Yo pale de sa tou. E se pou sa yo pale w de rasanbleman, yo pale w de yon bann bagay ke yo pral ranmase moun, ale avèk yo, etsetera, etsetera. Men anfèt, se pale de chanjman ki pral fèt dan kè tout moun avèk amou, men amou enkondisyonèl. Sètadi ke lamou ke nou konnen lan twazyèm dimansyon an, se m renmen w paske ou bon pou mwen. M renmen w paske ou pale byen. M renmen w paske m twouve w bèl, ou m twouve w bèl, e ou se yon bèl moun. Mwen renmen w, anfen, paske toujou gon kondisyon. Men amou enkondisyonèl ke n ap pale, amou selès sa, amou diven sa, ke Jezi ou ankò tout lòt gran mèt ki te vini sou plan terès lan pou ansenye, se amou enkondisyonèl ke yo di w. Se li menm ke yo te pratike. Pa gen ankenn kondisyon ke w pòv, ke w rich, ke w blan, ke w nwa. Bagay sa yo pa egziste. Ni ke w se yon animal, ni ke w si, non, yo pa egziste. Ou senpleman viv an armoni avèk le plan terrestre, avèk tout moun ki otou de ou, avèk tout sa ki otou de ou. E amou sa, Reiki, enèji sa, ke nou pral pale, enèji de gerizon sa, se enèji de l'amour ke li ye. Li pa genyen ankenn baryè, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa bagay lan, Tout sa k egziste an egzistans, ke w wè yon wòch, ke w wè yon plant, ke w wè yon bèt, ke w wè moun, nou tout nou fèt avèk menm enèji sa a. Se li menm ki fè nou an dansite diferan pou reprezante diferan espès yo ou ankò diferan tip de diferans antre youn ak lòt. Donk, se poukwa il faut avoir le respect pour la mère terre, ki se manman n, e le père, lespri, se papa n. Nou se dan dimansyon sa ke nou ye kounye an, e an enkarnasyon, nou reprezante tou le de les êtres humains. Donk, nou kapab, se sa ki kapab ede nou pou nou fè travay lan, pou nou fè sòti de twazyèm dimansyon dans lan, pou n ale kounye an a senkyèm dimansyon, e l ap pi fasil. Èske m reponn kesyon an? Wi, e mwen kwè ke, mwen menm pèsonèlman, youn nan bagay ke m ta ajoute, se ke m kwè ke le tan e lespas jwe yon wòl bokou pli enpòtan dan twazyèm dimansyon ke dan senkyèm dimansyon, kote ke vrèman gen bokou mwens de sousi oubyen menm de prezans de tan e despas. Donk, an un sans, se pou sa ke lè ou itilize dè zouti de senkyèm dimansyon tankou gerizon a distans, etsetera, se paske, anfen, distans, espas, etsetera, pa vrèman gen oken sans pou lenèji, e le tan non plis. Nou dan lenstan prezan, e se jisteman se ke m kapab ajoute de sa w te di talè a. Egzakteman, se byen sa. E lenèji, lè n ap pale de enèji, nou pale de enèji ki bouje, anfen, ki deplase avèk onn vibratwa. Sètadi ke li fè de onn. Si nou te kapab wè li, nou ta kapab reyalize kòman ke l ap bouje, l ap fè de onn sikilè, e l ap bouje, l ale de yon pwen a yon lòt. E nou tout, nou se enèji an mouvman, men li pi lan lakay nou akoz de dansite terès lan. Men sepandan, nou tout tou, e si nou gade byen, si nou konnen, e pou chakra yo, tout chakra, sèt prensipo chakra, tout chakra ke nou genyen, men n ap pral pale de sèt prensipo chakra ke nou genyen lan kò nou, de chakra koronal a chakra de la baz, e yo tout tou, se avèk onn vibratwa, se yo vire pou yo bouje. Yon chakra ki yo di ki etenn, ki fèmen antyèman, se lamò. Depi chakra pa kapab fèmen. Lè yo di yon moun, se yon ekspresyon, a, chakra l fèmen. Li pa fèmen, li pa travay byen. Li bloke. Men w pa ka di l fèmen, paske lè chakra fèmen, moun nan mouri. Paske an prensip, se enèji an ki an mouvman konstamman. Nou pa wè li, men li an mouvman. E se enèji sa a ke nou kapte pou nou voye bay moun byen espesifik pou l kapab pwosede a gerizon metafizik lan, a gerizon a distans lan. Gen plizyè, n ap rantre ladan. Gen lòt kesyon, ou ta pral di yon bagay? Alò, non, non. M ap fè yon ti parantèz, m ap envite oditè yo, pou si nou vle konnen plis sou chakra, nou te deja fè yon emisyon avèk Triple F, Enfant Indigo, espesifikman sou chakra, li live sou YouTube channel nou, donk si nou vle apwofondi chakra yo, n ap ka al wè emisyon sa a pa la swit, paske nou p ap rantre nan tout detay sa yo jodi a avèk nou. Men. Alò, te gen yon sèl kesyon adisyonèl. Moun yo di kòman fè nou pase de twazyèm a senkyèm, nou pa pale de katriyèm dimansyon. E bon, mwen menm trè rapidman, m ap senpleman di ke katriyèm dimansyon an, laplipa de nou menm petèt k ap swiv sou Nou Konekte, se pwobableman de moun ki deja an twazyèm e katriyèm dimansyon. Paske katriyèm dimansyon, se senpleman evèy ki fè w konnen ke odela de dansite aktyèl lan, gen de lòt nivo de vibrasyon, gen de lòt nivo de dimansyon. Se evèy sa, se ouverture d'esprit, se priz de konsyans lan. Donk, on imen jodi an ki gen konsyans ke l konnen ke dansite sa a pa nòmal, ke gen lamou e gen de vibrasyon ki pli elve, se on moun deja k ap vibre pi wo e ki deja o nivo de katriyèm dimansyon e k ap mache vè senkyèm dimansyon. Ou trè byen di, se byen sa. Se dimansyon entèmedyè lan. Entèmedyè, vwala. Dan dimansyon entèmedyè sa, se la prise de conscience, se prise de conscience de kiyès ke w ye, ke ou pa vrèman, kò sa, se tankou machin ke li ye, ke lè w achte yon machin, li mennen w de yon pwen a yon lòt, kèlkeswa machin nan. Ke se swa yon machin byen chè, ke se swa yon machin e bon mache, men depi l ka deplase, li mennen w kote w vle ale an. Se sa kò fizik lan ye. Li pa anyen dòt. Donk, nou pa fèt pou nou atache nou antyèman a sa. Oke? Sepandan, nou fèt pou nou pran swen de li, paske lè nou gen yon machin, nou okipe l, nou mennen l nan garaj, nou fè fè tune-up, nou fè fè tout bagay pou li. Donk, li enpòtan. Ok, katriyèm dimansyon an, se byen sa, se priz de konsyans sa a ki ede nou ale vè sa. Kounye a, nou pral pale de, mwen m santi ke il est temps ke nou pale de Reiki un petit peu. Non, nou ta renmen rete nan piblisite pou w esplike nou kisa gerizon a distans la ye. Anfen, ke w pratike, paske m panse ke se yon gerizon a distans ki espesyal e ki espesifik e ki kanmenm diferan des autres pa rapò a zouti e manyè de fè ou ke m twouve ki fasinan e ke m ta renmen ke w esplike moun ki la aswè yo, e kòman èske ou fè jan de gerizon a distans sa yo e kisa ke w ka, kòman w ka ede de moun. Exact. Ok. Bon, tout dabò, m pral kòmanse pa pale de Reiki. Paske Reiki se yon pratik mwen fè li chak jou. Mwen ede moun anpil chak jou avèk li. E mwen fè Reiki sou moun ki vini, e m mete yo sou tab, epi mwen fè enpozisyon dè men jan pou m fè li, etsetera. Mwen skane yo pou m wè ki kote yo gen pwoblèm, e mwen ede nan sans sa a. M pa pral retounen sou li paske m kwè anpil moun konnen deja ki sa Reiki ye. Men sepandan, m itilize Reiki tou pou m fè jisteman gerizon a distans. Sètadi ke lè moun nan pa kab devan mwen, lè moun nan pa ka la, gen de metòd lan Reiki an ke ou itilize avèk senbòl yo, men fò w deja lan dezyèm degre, kote w aprann deja senbòl Reiki yo, pou w kab itilize yo, paske senbòl yo, ki sa yo fè? Yo bay pratisyen Reiki an, moun k ap fè Reiki premye degre an, li ba li ankò plis de pouvwa pou l kapab fè ankò davantaj. Se kòmsi m ta di w, premye degre an, ou dizon ke w se yon tiyo ki genyen 2 pous. Ok? Reiki, enèji an sòti de ou. W ap bay li. Pa gen pàn, paske ou bay moun Reiki, ou ka swanye moun. Sepandan, lè w rive apati de dezyèm degre pou w ap monte, ou gen dwa vin yon tiyo de 5, 6, 8, 10 pous, epi ou gen plis enèji k sòti lan kò ankò avèk plis de fòs e plis de pouvwa. Donk, se a nivo sa a ke ou kapab, e apati de la, avèk senbòl sa yo, ke ou kapab fè deja Reiki a distans, ou kapab swanye moun a distans. Tout pratisyen Reiki yo ki aprann, ki pase dezyèm degre, yo kab fè gerizon a distans. E, men pou sela tou, lè w ap fè li, fò w fè, e fò w envoke yon la lwa èmetik de similarite pou w kapab jwenn, pa egzanp, yon, kòman m ta ka di w, yon temwen, kèlkeswa sa w itilize kòm temwen, li gen dwa papye, li gen dwa ke w ekri non moun nan ak dat de nesans li, li gen dwa, pa egzanp, yon nounous, mwen menm lè m, si m ap fè Reiki a distans dèfwa, mwen gen yon gwo nounous ke mwen itilize, men fò m fè, fò m envoke lwa èmetik de similarite an, pou ke nounous sa a vin reprezante moun sa a. Epi answit, m fè Reiki sou tout kò moun nan, sètadi ke se kòmsi m ta di w moun nan te kouche sou yon tab, epi m ap fè Reiki sou li. E trè souvan, gen de moun ke m konn fè Reiki pou yo konsa, e a distans, yo santi li. E genyen tou kapasite pratisyen an, e pou l fè Reiki, pou l voye Reiki atravè kè li, de kè li, menm si se lan telefòn, oubyen kareman li vizyalize moun nan, l voye l ba li. L ap resevwa l, l ap genyen l. Èske nou konprann? Reiki an sòti lan men nou, li sòti lan zye, li sòti lan kè nou, li sòti lan tout orifis ke nou genyen. Donk, e se konsa ke ou kapab fè Reiki an epi ou voye l a distans. Mwen senplifye l pou nou, pou nou ka konprann, paske li bokou pli, li pli elabore ke sa. Men se eksplike m ap eksplike nou nan sans sa a. Lòt kalite, m pa konn si nou gen kesyon sou Reiki. Ban m fini avèk Reiki. Alò, se pa vrèman yon kesyon sou Reiki, se plito yon kesyon sou gerizon a distans. Gon moun ki mande, kisa ke w ka geri a distans? Sètadi, quel type de guérison à distance ki posib? Donk, m sipoze ap mande, se ki kalite twoub ke yon moun kapab geri a distans? Ban m eksplike w yon bagay. Tout pratisyen, kèlkeswa pratisyen Reiki oubyen nenpòt ki lòt metòd de gerizon, se pa li menm ki geri, se pa li ki kapab fè l. Moun nan k ap resevwa a, ki mande an, se li ki geri tèt li. Pratisyen yo, nou la senpleman pou n asiste tout moun, pou nou ede yo, pou nou kreye espas lan pou moun nan ka, pou fasilite gerizon an pou moun nan. Men se pa nou menm, nou gen teknik yo, nou gen yon bann bagay ke nou fè pou nou ede moun nan. Men an reyalite, tout moun k ap resevwa gerizon, se li menm ki fè li. Lan pou yon bagay ki pa ka geri avèk Reiki, paske kankou m eksplike nou, ke se swa Reiki, ke se swa, ke w rele l Reiki, ke w rele li radyestezi, ke w rele l kèlkeswa non ke w ba li, gerizon psichik, se menm enèji an ki kreye moun e ke w itilize pou w kapab geri, pou yon moun kapab geri. Pa egzanp, m t ap di, e se te yè mwen t ap di sa, si w gen yon po an seramik, li kase, ou pran li, ou di, wou, e po sa a, li enpòtan pou mwen, ban mwen korije li, ban mwen ranje li, men ou pa kab ranje l avèk yon lòt bagay, ak plastik. Se avèk seramik, se avèk arjil pou ranje li. Donk se menm bagay lan. Tout ce qui est créé, a la baz li, se enèji sa a ke m ap pale n nan. E se li menm ke w itilize pou fè li. Men moun k ap resevwa a. Gen de moun, pa egzanp, yo vini, yo di, a, m pral eseye sa, ou kwè, bagay sa a bon, ou kwè. Li te mèt pi gran mèt ki egziste sou laplanèt. Si moun nan vini, li pa, a, anyen. Li ka senpleman, wi, li ka senpleman kreye yon atmosfè kote moun nan santi l lejèman mye, men l p ap menm fè atansyon paske li tèlman pa vle kwè. Donk, se moun nan ki pou geri tèt li. Moun k ap resevwa, ki aksepte resevwa a, il fò ke li an tout konfyans e ke li di, mwen vle geri. E apati jisteman de sa plan diven an pou li pare avèk maladi sa oubyen bagay ke li genyen an, lè sa, sa kapab fèt. Men, m kapab ban nou plizyè egzanp. M pral pale de sa lè m ap pale de travay ke mwen fè avèk radyestezi an, epi m ap pale de sa tou, de eksperyans mwen o nivo de gerizon. Paske Reiki an, lè w fè Reiki pou moun, menm si moun nan pa fin twò kwè oubyen li trè, li doute, l ap santi yon byennèt. De mèm ke tout lòt tip de gerizon ke yon moun fè a distans oubyen an pèsòn, moun nan si l pa kwè ladan l, li pa vle, l ap santi, l ap gen yon ti myezèt, men li p ap resevwa l jan pou l ta resevwa l. E m ap di nou, si nou sonje byen, m ap retounen, paske pou mwen menm, Mèt Jezi se pi gwo egzanp mwen, se egzanp mwen ke li ye de guérisseur, du plus grand guérisseur que cette planète a connu. E li te di, e yo ekri li tou, li toujou di, lè yon moun vin jwenn li pou yo geri, li toujou di, èske ou vle geri? Èske w vle geri? Si moun nan di l wi, li di bon, ou geri. Paske li menm, se te yon tiyo ki te san limit. Konprann? Nou pa ka konpare n avè l. M ka di m s on 2, m s on 3, m s on 4, men li menm se san limit. Donk, l annik di moun nan, èske w vle geri? Moun nan di wi, li di, tu es guéri, ou geri. Donk, se konsa. E se sa pou nou aprann lè nou vle fè yon bagay. E le pli souvan, pa egzanp, m ap tou pwofite di li kounye an, lè m ap fè travay de gerizon a distans, e sitou pou radyestezi pati sa a, paske se yon pati serye ke li ye, mwen melanje li tou avèk Reiki, m fè Reiki dabò kòm platfòm, epi answit m pase a li menm pou m fè travay pou moun a distans. Men lè w ap fè travay sa a tou, il faut que tout d'abord mwen mande pèmisyon a Lespri Sen. Mande l èske m kab fè l pou moun sa a, entèl, ne tèl, tèl, tèl dat. E si li ban m akò lan, lè sa a, mwen mande kounye an, menm si moun nan li menm, o nivo konsyans objektiv li, sètadi lan zye l louvri, zye klè, li di m li vle, men fò m mande mwa siperyè li. Paske si m pa mande mwa siperyè li, mwa siperyè li kapab pa dakò ke gerizon fèt pou bagay sa, paske sa fè pati de eksperyans pou l fè, oubyen ankò ke li lè pou moun nan ale. Mwen gen anpil eksperyans sa yo. Donk se mande pou m mande, paske travay ke m fè an, li trè efikas. Se pou sa, lè yo di m, pa fè anyen, pa vle w fè. Se yon eksperyans pou m fè. Mwen di, oke. M p ap fè. Paske si m fè, je vais à l'encontre de sa moun nan vle, sa àm li vle. Trè byen. Èske nou konprann? Wi, se sa m ta pral di jisteman, jis pou presize pou anpil moun, se àm nan, lè w di moi supérieur, se sa n ta ka rele ou pale avèk àm moun nan. Wi, wi, se sa, wi. E sètadi ke nivo trè elve li ki au-dessus de son corps physique et qui dans l'esprit, qui est dans le monde de l'esprit. Donk, pati li menm sa, dans les autres dimensions. Paske fò nou konnen byen ke nou se yon trinite, nou se yon triyad, nou gen twa an nou menm, tout moun. Nou gen kò nou, nou gen nanm nou, nou genyen tou, kòman rele, la pensée, et cetera, notre mental. Donk, nou se des êtres tridimensionnels. Nou son tridimansyonèl. Donk, se sa ke pou nou konprann. Donk, pati, lè w mande, pa egzanp, pati konsyant lan, mantal lan, e mande, e moun nan di li vle. Trè byen. Men fò m mande pati espirityèl li. Apa mande le cosmique, èske m ka travay pou moun sa a? Epi c'est alors tou que le cosmique, que l'esprit me dira, ah, oui, tu peux travailler. E yo mande m lan lòt travay ke mwen fè a, paske Reiki, se byen réglementé, il y a pas de problème, il y a pas de chose. Men travay ke mwen fè o nivo metòd ejipsyèn nan, e radiestezi an, e biyojeyometri, tou, e travay sa, m pa konnen egzakteman lè m ap rantre lan enèji moun nan, m pa konn sa m pral jwenn. Donk, se lespri ki konnen, ki ka di mwen, e ou pral travay pandan 3 jou pou moun sa, ou pral travay pandan 5 jou, e se tan kòb pou mande. Anfen, yo di m sa lè m t ap aprann li, paske se te yon moun ki vini, ki sòti konsa, ke m rankontre, ki di m li te vini pou mwen espesyalman lan kote sa, se Lespri Sen ki voye li, ki di li ou pral jwenn tèl dam, se li menm ou pral aprann li, e bagay sa a. Paske se li menm ke mwen vle ki kontinye fè travay lan. E li vini yon kote, ya, li vini yon kote ke mwen t ale yon maten, m leve, m ale, m pa konn poukisa, paske m pa janm sòti le maten, m toujou gon bann bagay m ap fè, men jou sa a, m ale, epi lè m rive, msye an apwoche mwen, epi li di mwen, li di m, kisa l di m ankò? E èske m konnen ke mwen te viv an Atlantid? Èske mwen konnen Mèt Mèlkizedèk? M sezi, m di l wi. Epi li di mwen, m gen anpil mesaj pou ou. M ba l nimewo telefòn mwen, e bagay ke m pa janm fè. Epi se lè sa a ke li di m ke li genyen pou misyon pou l aprann mwen, epi l eksplike m. M tèlman twouve bagay lan te biza, e se konsa ke m vin aprann. Donk, yo di m ke mwen se yon moun, mwen gen dwa travay, m fè, menm si se travay mwen, m ap fè l gratis tout tan. Donk, e il faut que gon échange d'énergie. E il m'a été expliqué aussi. E se pou nou tout, pou nou tande tou les travailleurs de lumière, fò nou tande sa tou. Echanj d'énergie an trè enpòtan. Pa sèlman pou nou, non. Li enpòtan pou moun k ap resevwa a. Paske il faut toujours que gon bagay ki bay, gon bagay ki resevwa. Afè de recevoir et donner, yo ale de pair. E mwen menm, mwen te toujou an dezekilib paske m toujou ap bay. E m vin aprann ke mwen dezekilibre antyèman, m pa bon menm. Donk, e y ap korije mwen, yo korije m. Donk, il faut ça. E si nou sonje byen, m ap retounen ankò sou le Maître Jésus ki le plus grand exemple pou mwen. Lè li t ap voye apot li yo al fè travay lan diferan vil, lan diferan peyi, li te di yo, nou pa bezwen pòte anyen avèk nou. Kote nou rive, n ap fè pou moun yo, se yo k pou okipe nou. Se yo k pou ban nou. Paske alepòk, se te, yo te gen anpil twòk. Byen ke yo te genyen sekèl kòm kòb, etsetera, men se te yon bagay plizoumwen, yo te gen kòb women yo. Men se te twòk ke yo te fè plis. Donk, se te konsa. Se pou m di nou, sa m aprann, se sa ke m ap aprann nou. Sa yo ban mwen, yo ban mwen l pou m pataje l, paske li pa pa m. Se pa mwen ki envante l. Ok? Donk, ki... Si nou gen lòt, ale, wi, ki sa w ka ban nou kòm diferans ant Reiki ke ou aprann, ke w mèt Reiki, etsetera, e radyestezi ke w vin fè apre sa? Ki diferans? Paske w poko vrèman rantre nan sa ditou avèk nou la. Non, pa gen. yon gwo diferans. Il y a pas de différence. Diferans la se metodoloji an sèlman. Tous les deux, se yo ekstwòdinè paske se des méthodes de guérison e ki adapte suivan bezwen moun nan. Ou konprann? Suivan moman an e suivan bezwen moun nan. Donk, pa egzanp, Reiki an, ou gen dwa fè l sou moun nan dirèkteman, ou gen dwa fè l a distans. Radyestezi an, ou gen dwa fè l dirèkteman sou moun nan, men pli patikilyèman a distans. Donk, m pral pale kounye an de radyestezi, men m te bezwen konnen si tout moun satisfè de Reiki, si yo gen kesyon, bagay konsa. Jiska prezan, m wè ke tout kesyon yo plizoumwen reponn. E... Ok. Wi. Wi. Jusqu'à présent, on dirait que ça va. Ok. Nou reponn diferan kesyon yo. All right. Eben bon, donk nou pral pale a, nou pral pase a radyestezi. Radyestezi se yon metòd de l'ancienne Égypte e ki te konn itilize li kòm tankou syans, syans de radyestezi. E radyestezi te konn itil tèlman byen pou tout kalite bagay, ke se swa pou verifye sou-sòl, ke se swa pou fè, chèche yon moun ki pèdi, ke se swa pou chèche yon bagay ki pèdi, ke se swa pou mezire enèji ki genyen nan sèten diferan bagay, oubyen ankò geri moun. Pa egzanp, dans l'Égypte antique, yo te konn itilize radyestezi anpil pou yo te, pa chirijyen, moun ki te konn fè lè y ap fè operasyon nan sèvo moun. Li te ede chirijyen yo anpil, ya. Li te ede chirijyen yo anpil. Se poukwa yo jwenn nan tonb yo sèten kò, anfen, eskelèt moun, yo jwenn de operasyon, yo di, men kouman yo te fè operasyon sa? Se pa posib. Bagay sa yo mande de enstriman. Wi, de enstriman trè, trè, trè pouse. E kòman yo fè, kòman yo te fè fè li? Eben, se a, ils étaient très avancés. Yo te trè, trè avanse. Donk, yo te itilize li pou yo te geri moun. E radyestezi an, li, esansyèlman, zouti ke ou itilize pou manipile, pou jwe avèk enèji sa, enèji kreyatris, lenèji de gerizon, e m pale anpil de li deja, donk m pa bezwen rekòmanse. E donk, pou l kapab mobilize enèji sa, yo te itilize de pandilòm. Yo te gen de pandilòm diferan. E yon pandilòm, m pral montre nou youn, ki mezire 5 pous. Se yon gwo pandilòm, li lou kou yon pwa 50. E se de zouti ke yo te fè swa an nefrit, swa an grès, e oubyen ankò an arjil, men manipile d'une façon différente, c'est-à-dire que avèk de matyè ki kapab anmagazine, non sèlman sa yo rele, pa egzanp, pou li ranmase, li enprenye l de enèji ke nou bezwen, ke moun nan ta bezwen enprenye e geri moun nan avèk li an. Donk, kèlkeswa enèji ke li pran de yon senbòl oubyen ankò yon fòm jeyometrik, paske yo te itilize jeyometri sakre anpil, ke mwen menm m itilize tou, e pou travay ke m ap fè a tou. E yo itilize anpil, anpil kristo tou, etsetera. Donk, pou yo ranmase enèji sa a, oubyen lenèji anbyant, e pou yo kapab kounye an emèt li bay temwen, bay moun nan ke yo bezwen voye l ba li an, oubyen pa egzanp, dan kad de enèji a distans, ou kreye yon temwen avèk papye oubyen foto, oubyen men fò gen laj moun nan, fò gen tout bagay ki gen rapò avèk moun nan pou kapab fè li. E jisteman, lè sa ou fè afimasyon pou kapab deklare ke temwen sa, se moun nan ke li ye, byen presizeman. E epi answit, ou emèt jisteman enèji sa bay moun nan. Donk, se a se nivo la, anfen, m pa di nou tout bagay, paske m pa kab eksplike nou tout bagay, men m pral montre nou, e m pral montre, Beatrice te mande mwen, m pral montre nou zouti sa ke m itilize an. Men ni. Ok? Èske nou wè li? Non, fò ta kenbe l devan, paske la, avèk, fò ta kenbe l devan. Vwala, la nou wè. Ok, vwala, ok. Vwala, sa, se pandilòm sa ke, se pandilòm sa, oh, men la posiye, gade, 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 oh, li di mèsi. Oh, gade, m pa manyen menm, non? Nou wè? Bravo. E kisa, li fèt an kisa la? Sa a, li fèt an grè. Ok. E li fèt an grè. Li kab fèt an arjil, li kab fèt an nefrit. Gen plizyè tip de materyo ke yo te konn itilize pou yo te fè tip de pendulum sa, de gerizon. Alò, sa pa komen ditou. Non, m pa konn abitye wè l konsa. Li pa komen ditou, paske nou sitou wè yo an kristo, e nou toujou wè yo piti. Wi, epi yo piti. Wi, wi, yo piti e yo pwenti. Non, sa li menm, li an menm tan ke li absòbe ou ka chaje l avèk yon enèji de yon bagay ke ou chwazi ki bon pou moun nan, men se Lespri Sen k toujou di w kisa pou fè. E, ou konprann? Epi ou chwazi li, e li pèmèt ou tou mezire chan denèji moun nan. Paske toutotan ke w pa gen chan denèji moun nan, ou pa kapab travay. Ou konprann? Paske fò w konnen ki chan denèji an, ki jan li ye. E li pèmèt ou tou mezire chan denèji chakra moun nan pou wè lan ki chakra moun nan gen pwoblèm e pou wè ki kalite defo ke moun nan ka genyen, ki kalite bagay ki pèmèt ke chakra a vin an dezekilib e pou l reyekilibre. Paske mwen menm travay mwen, sa mwen renmen fè, se ede moun a fè kwasans espirityèl yo, a sòti de twazyèm dimansyon sa pou y ale vè la senkyèm dimansyon. E pou m ede yo espirityalize tèt yo. Se sa mwen renmen fè. Donk, e an prensip, si yon moun vin jwenn mwen, m ap toujou di w, gen de moun k ap kache, men m ap toujou di w, men tèl defo ke m wè w genyen, se li menm k ap koze w pwoblèm, k ap desekilibre ou, se pou remete li, e m bay afimasyon pou yo fè pandan 21 jou, pou yo kapab remete yo a lekilib, pou yo sonje, paske sinon, tout tan y ap blije tounen vin jwenn mwen. Pou m refè travay pou yo, remete yo an ekilib, paske m ap remete yo an ekilib, y ap santi yo byen, men si yo kòmanse kontinye menm bagay lan, y ap retounen e lan menm dezekilib lan ankò. Donk li enpòtan. Sa li, wi, vas-y. Non, m ta pral di pou moun k ap koute nou yo, ke se pa yon travay de gerizon sèlman Jessica ofri nou ka fè avèk nou, men li ka ede nou ekilibre tèt nou tou pou n ka fè prevansyon. Sètadi, si nou byen e ke nou ekilibre, ke enèji nou fluid, lè sa a, n ap santi nou byen e nou gen dwa evite de maladi, de malèz, de malèt. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. E se sa, se ede moun ekilibre tèt yo. Men se a tou lè nivo, e pou n fè li a tou lè nivo. Ann repran Jezi ankò. Nou sonje lè l te konn di moun nan, va et ne pèche plus. Ale, men pa fè peche ankò, pa kontinye peche. Peche an se senpleman vyolasyon de kòd de vi, pa egzanp, de movèz panse, yon moun ki tout tan k ap joure, ou tout tan ki entoleran, oubyen yon moun ki ap fè defo genyen. Se sa ke li ye. Alò. Men pa peche, m fin geri w, men pa peche, paske si w peche, w ap tounen lan menm bagay la ankò. De mèm ke Doktè Usui, lè l te fenk desann de mòn nan, li vini avèk Reiki. Li remennen Reiki bay lemonn. Paske se jisteman imitasyon de elèv li ki te mande li, poukisa w pa aprann nou kouman Jezi te swanye, se konsa l t al aprann epi li rive, e jisteman li vin, Reiki an vin, le cosmique aksepte ba l Reiki an pou l veyikile li. Men anpil moun ke l te geri, lè l retounen sou kote sa yo, kote l te geri, epi li wè moun yo refè menm bagay la ankò, e li te vrèman trè, li pa t kontan. Paske moun yo, alò ke l te di yo. Donk se misyon, se yon moun k ap fè, k ap ede moun, k ap geri moun, se misyon tou pou ede moun nan grandi, pou l pa depann de ou toultan. Paske moun k ap fè kite moun depann de ou, se de moun k ap eseye pran avantaj. E li pa bon. Alò, kesyon m genyen, se jisteman, e konbyen de fwa sa rive ke, pa egzanp, on moun ki fin pran on gerizon de ou, e ke tout bagay mache byen pandan on tan, epi jisteman ke menm mal la, anfen, menm pwoblèm nan retounen. Èske se yon bagay ki trè komen? Èske ou rekòmande moun nan? Paske m konnen ke jisteman, konfyans an sa, jan w te mande pi bonè a, fò moun nan dakò ke li pral geri, fò l kwè nan sa k pral fèt lan. Men èske sa pa konn rive ke lè yon moun fin rive dan, li fin pran gerizon an, epi kounye a l al pale avèk de moun ki di l, ah, Gade bagay sa yo, se, ou gen pou wè menm bagay la rekòmanse ankò, kòmsi ki pale nan tèt li, ki fè l vin doute. Èske sa konn rive ke sa sifi pou moun nan retonbe ankò dan menm sitiyasyon? Wi, an prensip, sa rive souvan, e sa rive pli souvan ke w ta kab panse li. Se pa yon bagay ki otomatikman ke gerizon an fin fèt, oubyen ke yon byennèt, moun nan santi yon byennèt, oubyen moun nan vle mentni yon byennèt lakay li, ke li santi li, e se pa du jour au lendemain ke yon moun ka chanje konpòteman l. Li pran tan pou moun chanje konpòteman. E m pa entolerant, non. E se pa, m pa jije, fò m pa jije. Men mwen ensite tout moun pou fè efò lan pou chanje. Paske nou tout, nou pa ka chanje du jour au lendemain. Se pa posib. Men nou kab, pa egzanp, ralanti bezwen, oubyen nou pa janm retounen lan pwen ke nou te ye anvan an. Men nou kab bezwen ankò yon ti booster. Se nòmal. Se nòmal. Pa gen pwoblèm. Yon moun kab refè eksperyans lan plizyè fwa. De menm ke Reiki, ou gen dwa fè Reiki. Pa egzanp, mwen menm, mwen Reiki tèt mwen prèske chak jou. Fò vrèman yon moun reveye m bonè le maten epi m kouri leve m al fè yon bagay pou m pa fè Reiki. Mwen fè Reiki, sinon m fè l leswa. E mwen Reiki tèt mwen. E sa pèmèt ou mentni an bon eta, an bòn sante. Sa pa vle di, wi, sa pa vle di ke gen de moman kote m pa enève, kote yon bagay fèt, eksetera. Non. Men ou reprann ou, ou fè li. M ensite tout moun, lè ou gen yon bagay pou chanje lakay ou, si w rekonèt li, ou aksepte l, pou deside ke w pral chanje li. Men sepandan, e mwen mande tout moun tou pou pasyan anpil, paske se yon trè grann vèti, la pasyans. Fò w pasyan pou w kapab ale, gen de fwa li pran moun de ane pou yo chanje yon bagay lakay yo, pou l pase lan sibkonsyan yo. Hein? Donk, Kesyon m gen, e jisteman, kesyon sou kesyon Reiki an, se ke, ki, alò, eskize mwen, radyestezi, an nou rete nan radyestezi an, ki ka pli komen ke moun vin jwenn ou avèk yo? Sètadi, moun ki kontakte w pou de sesyon, èske se de sitiyasyon fizik ou èske se de sitiyasyon de pwoblèm e de sitiyasyon nan vi yo ke yo bezwen chanje? Ki sa an jeneral yo plis kontakte w pou li? Yo kontakte m, gen moun ki kontakte m pou tout kalite bagay. Mwen fè, m travay pou de moun nan tout kote, New York, tout kote. Sètadi, pa gen limit de kote. Gen de fwa, se de moun m pa konnen ditou. Yon moun di yo ke m fè travay sa, epi moun nan rele mwen, li ban m choz yo, li ban m eksplikasyon, mwen fè l. E se de bezwen a tou lè nivo. Gen de fwa, se de bezwen jiridik. Gen de fwa, m sonje m fè yon travay pou yon jèn ki te genyen pwoblèm New York, m pa t konnen l ditou, se te yon zanmi nyès mwen. E m pa t konnen l ditou. E men li te tèlman gen pwoblèm, yo ta pral arete l, paske se te yon epòk li te gen yon konpayi de mògaj, e se te epòk konpayi sa yo t ap fè yon bann bagay ke yo pa t dwe fè, e anfen ke lalwa pa t vle, e yo fè li, se te yon jèn ke l te ye, eksetera. Te gen yon jij ki deside, l di ti gason sa, l pral itilize l kòm egzanp, li jèn, li pral kraze l, li pral fè l pran plizyè ane prizon. Epi, li voye ti jennonm nan te tèlman dezespere, li di ke se oubyen li retounen kay fanmi li an Itali, sètadi bon, li gen de fanmi elwanye, piske li fèt li ameriken, oubyen ankò l tye tèt li. Tèlman bagay lan pa t bon. Donk, se zanmi nyès mwen an, nyès mwen an rele m pou li. Mwen di oke, m kòmanse travay. Lespri Sen a byen demande ke si li fè yon bagay pou li, mande l si l pral chanje e si l pral aprann lòt jèn pou yo pa fè de bagay konsa. Lè m rele l, mwen mande li, m di l men kondisyon. Li di m wi. Jij sa ki te, se yon jij ki te ase aje, se te dènye ane travay li, yon bagay konsa. Jij lan di l pral arete ti jennonm lan, di w si sa, m pa vle ale lan bagay la paske m ta prefere pati anvan pou m al fè wout mwen. M di non, mèt rete, ou mèt rete. Lavèy ke dat lè l pral lan tribinal lan, yo voye di li ke se yon lòt jij, se jij ki vini apre jij sa, paske jij sa pran retrèt li. Lòt jij lan pi jèn, lè l ale, jij lan fè l peye yon kòb, jij lan kite l ale menm jou an, li di li, m pa pral arete w, m pa pral paske se ou jèn, se premye choz ou, l ale. Misye te tèlman sezi, tout moun te sezi. Men se youn nan bagay ki kapab fèt. Men sa, se t on pèmisyon ke Lespri, paske mwen menm, mwen pa genyen ankenn, m pa kab pran desizyon, m pa kab fè anyen mwen menm. Se senpleman yon enstriman ke m ye antre moun nan e le cosmique ki deside suivan plan de vi moun sa a genyen. Gen de lòt moun tou ki malad, m fè travay pou yo. Genyen, pa egzanp, ki malad, trè malad lopital, etsetera, yon moun ki pratike, ki konnen espirityalite, ki mande m fè travay lan pou li. Epi moun nan, lè m mande mwa siperyè li, mwa siperyè di, non, tanpri pa fè anyen, paske fò m viv eksperyans sa, epi m p ap rete. Donk, m blije back up. Gen yon lòt fwa ankò, m kab bay egzanp sa, se te yon Reiki master tou li menm, e li te gen pitit pitit li ki akouche, ki fè yon timoun nòmal, sipèb, mayifik, 2 jou lopital, ou 3 jou, m pa fin sonje. Aprè sa, aprè dezyèm jou an, m kwè, doktè an di ke li wè soudènman timoun nan gen yon pwoblèm kadyak. E lè yo fè choz, se pou yo t al opere l. Donk, zanmi komen ke n gen yon lòt Reiki Master, rele m, li di m, Jesi, li ta vle ke w fè yon travay pou pitit lan, èske ou kapab? Lè m ale, m fè travay sa, sa se te yon bagay ekstwòdinè, wi. Lè mwen fè travay la, Lespri Sen di m, wi, ou mèt mande li. Mwen al, mwen verifye avèk mwa siperyè ti bebe an. Mwen mande li, epi se yon vwa enòm, maskilin, enòm. Lè w pale ti bebe, bliye sa. Enòm. Ki reponn mwen, ki di m non. Alò, se te an anglè ke l reponn mwen. Non, m pa vle w fè anyen pou mwen, paske m p ap rete. M vin an vizit, se yon ti vizit ke m vin fè, m prale. Tout sipliye, m sipliye, paske, bon, se granmè an se zanmi m. M di l, non, pa fè sa, rete, pa fè sa, granmè ou, manman ou, etsetera. Li di m, m di w non, m p ap rete, m vin rann vizit, m prale. Mwen rele lòt zanmi Reiki Master an, ki, anfen, mèt Reiki an, mwen di li, èske w ka di l sa, paske men sa, le moman, le landemen, l rele m, li di m pitit lan mouri. Timoun nan pa rete vreman. Ya. E gen de lòt moun ki malad. Sa se ka negatif yo, men m espere gen ka pozitif tou. Absoliman. Plen. Mwen ban nou egzanp sa yo pou nou kab konprann. Wè, men la plupart du temps, le plus souvent, se ka pozitif ke mwen genyen. E moun ki malad, pa egzanp, mwen gen de moun ki fè Reiki avèk mwen, men ki te gen kansè, epi mwen fè gerizon a distans an itilizan metòd sa a tou, avèk Reiki pou li. Li geri. Pa gen tras de kansè. Gen anpil sitiyasyon konsa ke moun gen pwoblèm, swa gerizon, swa maladi, oubyen ankò de pwoblèm de chak jou, de pwoblèm de vann ou biznis, de pwoblèm de si, de pwoblèm de jwenn travay, de pwoblèm de adwat e agoch. E apati di moman ke moun nan kolabore, se sa l vle, li rive lè li fèt. Men mwen menm pèsonèlman, mwen se yon zouti. Mwen se senpleman yon zouti pansan, paske lè nou gade pendulum sa, pendulum nan se yon kò inanime, sof ke nou itilize li pou nou prenye l, pou nou fè emisyon, etsetera. Mwen menm, mwen se yon kò anime, senpleman, menm se yon kondwi, menm jan avèk bagay sa yo, men a un niveau un peu plus élevé. Se tout. Chanèl. Ok? Se yon kanal ke mwen ye, egzakteman, yon kondwi. E se sa ke mwen fè, donk, mwen la pou mwen rann sèvis, mwen la pou mwen ede moun evolye, avanse, epi mentni kò sa ke yo genyen an, an ekilib. Pou yo pa malad, pou yo kab ranpli misyon yo, pou yo kab fè sa yo pou y ap fè, paske kounye a n ap viv yon epòk trè enpòtan. E fò moun pran swen tèt yo. Fò yo pran swen tèt yo anpil, paske m t ap rakonte yon moun o nivo figiratif, ou kapab di l konsa, e tan ke n ap viv kounye a se yon tan tèlman espesyal, genyen de moun ki fè yon analoji, ki di ke dans le monde de l'esprit, gen yon liy enfini de moun k ap tann pou yo enkarne, pou yo vin viv kalite bagay k ap viv sa, ke n ap viv la, paske tout sa ke nou viv sou planèt sa, li gen repèkisyon sur le monde cosmique. Donk, o plan inivèsèl. E se yon gwo bagay k ap fèt la, ke planèt sa ap sòti de twazyèm dimansyon pou l al nan senkyèm dimansyon. Donk, se yon gwo bagay. Yon lòt zouti ke m itilize. Wi, vas-y, vas-y. Gen de moun ki di yo pa fin twò konprann kisa ki radyestezi. Èske w ta ka bay yon egzanp, yon ti kal pi konkrè ke lè w fè radyestezi, men ki etap ou fè? Dekri yon sesyon, men ban nou yon bagay un petit peu plus. Ah, l ap trè difisil pou m dekri sesyon. Tankou mwen di nou, zouti ke m itilize yo, e mwen di nou deja ke mwen itilize Reiki kòm baz. Sètadi ke anvan ke m kòmanse fè travay lan, mwen mete m sou pwoteksyon, mwen kreye yon tube de lumière de protection et d'amour. E la, mwen ladan li avèk tout espas kote mwen ye an. Mwen, netwayaj psichik de lespas, mwen fè li. Paske m pa kab travay lan yon espas si toutfwa ke gen deranjman oubyen ke gen bwi oubyen ke espirityèlman li pa adekwa. Paske je fais appel, epi je fais appel, mwen rele tou, e tout mèt kosmik yo. Mwen rele yo avèk mwen. Yo la avèk mwen. Mwen rele Kuan Yin, mwen rele Jezi, mwen rele Sen Jèmen, mwen rele le Seigneur Melchizedek, mwen rele tous les lords de les maîtres de Melchizedek. Anfen, m travay avèk anpil mèt. Ok, lè m ap fè travay sa. E donk, tube de lumière sa ke m kreye an, se yon tube de lumière de protection et d'amour dans lequel mwen ye, donk mwen kab travay nan espas sa. M itilize zouti sa yo, m ap montre nou lòt zouti ke m itilize tou, men ni, e ki trè, trè pwisan. Nou pa ka wè l, Jessie, fò w mennen l devan w pou n ka wè l. La, vwala. Li tou piti, li fèt an leton. E se ankò yon lòt zouti de l'ancienne Égypte ke mesye Ibrahim Karim, ki doktè Ibrahim Karim, oh, oh, la bal, ki mete, ki vini avèk, Fò di sa l ap bay, wi, moun yo mande. Eksperyans sa. Wi, li rele sa, se sèlman or harmonique ke li bay, ki ultravyolè, ki vrèman yon enèji trè pwisant. Se sèlman yon enèji pozitiv. M pa kab mezire, pa egzanp, chan enèjetik yon moun oubyen yon bagay, paske se bagay pozitif sèlman ke li bay. Se onn pozitif sèlman. Mwen tout moun ke mwen fè travay pou yo, mwen ba yo or harmonique sa a, e ki trè, trè pwisan. Ok? Epi, Jessie, yon kesyon, pandan w ap di sa, èske pandan w ap fè tou sa w ap di an, èske moun nan sou yon telefòn oubyen èske ou di moun nan, ok, m pral travay pou ou, epi moun nan mèt kontinye fè sa l ap fè a, ou menm w ap fè sa w ap fè a? Oh wi, mwen kontinye m fè travay mwen. Moun nan pa bezwen nan telefòn. Nan telefòn mwen fè, m ka voye enèji dirèkteman bay moun nan si gon pwoblèm ou bagay konsa, men vrèman, e metòd sa, paske li pran tan pou fè. E li pran tan. E mwen fè li apeprè sou yon peryòd minimòm 3 jou, e de moun ki gen anpil gwo pwoblèm, m ka fè l sou 5 jou. Sa depan de sa ke yo mande m pou m fè pou moun nan. E pandan tan sa, moun nan mèt fè sa l ap fè. Moun nan mèt okipe. Li mèt fè sa l ap fè. Li gen dwa, l ap konnen ke pandan peryòd sa m ap travay pou li. E trè souvan, aprè 2 jou, mwen rele moun nan, m ba l deja yon rezilta. Lè konsa, m di moun nan pran papye, pran plim ou pou ekri. Paske gen travay ke w pral fè, oubyen gen travay fò w kontabilize tout bagay sa yo pou konnen kisa pou fè e kisa yo ye. Gen de moun, pa egzanp, ke m travay pou yo, epi yon jèn dam, ke yon amerikèn, m pa t konnen l non, m rankontre l nan yon estidyo, epi li wè mwen, epi m pa konn kijan l vin poze m kesyon, lè l tande m ap pale avèk yon moun, e m t ap pale an fransè wi, epi li choz, e de ou twa mo, li te vin ak manman l, epi li mande m, li te konprann de ou twa mo fransè, epi li mande m, epi m di l wi, m fè gerizon, eksetera, epi li di m, èske w ka fè pou mwen? Madanm sa a te plen pwoblèm, yon pakèt pwoblèm ke li te genyen de sante. Tout maladi ou konnen ki egziste, li te genyen l, tèlman li te mal an pwen. Enben, lè m fè travay pou li, kisa m vin dekouvri? Se ke kay ke l te abite anvan, te gen yon pwoblèm. M blije mande li, m di l, o, men èske kay kote w te abite, e èske kay sa a gen yon pwoblèm, eksetera. Li di, non, m kite li. M di l, ki kote kay sa a te konstwi? Li di m, ke li aprann ke kay sa a te konstwi sou yon simtyè endyen ansyen. E elle a eu des problèmes dans tout kay li, tout bagay, li pa t kab rete nan kay lan, li kite kay lan. Men elle a été malade. E paske pwobableman se yon moun tou ki pa kwè lan espirityalite, ki pa kwè lan anyen, ki pa vrèman, e donk, te gen anpil travay pou m te fè pou li. Men yo te di l ke l t ap santi l mye pandan 15 an ankò, l ta pral soufri avèk bagay sa, piske yo te deja rantre nan sistèm li. E, bon, brèf, men ke kanmenm, elle a pu vivre. Elle a pu vivre et elle a pu se sentir mieux. Donk, se de bagay konsa, gen plizyè tip de ka diferan. Men jeneralman, moun yo geri, jeneralman, moun toujou santi yo mye, jeneralman, e sitou si moun nan fè travay ke li gen pou l fè sou li menm nan, li pral santi diferans lan avèk li menm e li pral santi l nan antouraj li tou. Men fò li vle. Li ta mèt pitit mwen, li ta mèt fanmi m, si yo pa vle, pa gen anyen m ka fè. E èske ou ta di ke ou itilize radyestezi dan dè ka ki pli konplèks e pli lon, e Reiki dan dè ka ki pli presi oubyen non? Èske, kòman ou chwazi? Non, sètadi ke je pense que l'univers konn sa l ap fè, li voye moun nan apati de sa moun nan bezwen an, epi otomatikman, chwa a fèt, san pwoblèm. Pa egzanp, yon moun, mwen gen jèn ki t ap pase yon pwoblèm dangwas terib paske li te pèdi yon moun vrèman espesyal, e li pase yon peryòd, li prèske manke fou, e ki vin jwenn mwen, se manman l ki te mande mwen fè li vini, etsetera, e ki vin jwenn mwen, m fè yon travay Reiki avèk li sur peut-être quelques mois. Epi apre, anfòm, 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 anfòm. E m fè travay télé-radiesthésie an pou li. Paske radyestezi an, se lè w fè l sur place. Pa egzanp, w ap verifye, dizon, yon kote ou yon objè, yon kay, etsetera. Bon, lè sa a, se radyestezi ke w rele l, paske w sou plas avèk moun nan oubyen avèk bagay ke w ap fè an. Men, radyestezi a distans, se télé-radiesthésie ke l rele. Sètadi ke a distans. E an tèm de... E, donk, télé... Non, sa m ta pral mande w, se an tèm de, jisteman, youn ou lòt, èske w janm gen de moun ki vin jwenn ou depi, pa egzanp, 1 an edmi de Covid, èske w gen de moun ki kontakte w paske yo te, jisteman, ap soufri oubyen yo t ap eseye remèt yo de Covid, pa egzanp? Non. Non, pou Covid, non. E mwen kwè ke moun, lè yo malad de Covid, bon, patikilyèman, moun ke m ta konnen patikilyèman de Covid an Ayiti, se kounye an ke peryòd lan kòmanse, ke an Ayiti vrèman tout moun malad. M gen zanmi m ki te gen Covid, men m fè ti travay a distans pou yo, etsetera. E sa pa gen pwoblèm. Men, kòmsi kliyan ke m konn genyen ki konn vini pou lòt bagay, m pa kwè ke mwen genyen nan kliyan m yo ki abitye travay avèk mwen yo, ki te gen Covid, ou ki pran Covid. M pa kwè sa. Apa, oh, se pa vre, m pa ka di sa. Paske zanmi, yon zanmi mwen ki te rele mwen, paske madanm sa te gen Covid tou, se yon jèn dam, li pran Covid, manman l te genyen, epi li menm, li te rele m fè yon travay pou li. Sa se yon lòt bagay tou. E se yon eksperyans apa. E gen de ou twa moun ki mande mwen, men pou m di w kòmsi m ta di w m ta gen yon gwo afliyans de moun ki genyen Covid ki mande m fè travay, non. Mwen travay senpleman, e lè moun nan mande mwen, mwen travay, mwen fè travay lan pou yo. Men pou Covid, apa de ou twa moun ke mwen di w ke m konnen yo, otreman, ya, otreman, m pa, pou jan Covid ap anvayi tout kote, sitou an Ayiti kounye an, kote moun nan vrèman ap seryezman malad, mwen menm mwen sezi, e, men se pa gen lontan, pa gen lontan ke sa kòmanse. Donk, mwen kwè, Ya, egzakteman. E mwen m deja, wi, genyen yon moun ki mande m pou m fè yon travay pou yon moun pa li, e paran li, ki pran Covid, ki malad, ki lopital. Trè byen. Men, o nivo de, pa egzanp, kliyan, de moun ke m ta ka konnen, ki konnen tip de travay ke m ap fè a, ki vin konnen. Men se sa. Trè byen. But, epi answit, mwen, m ap montre nou twazyèm enstriman an, Wi. ki se sa li an bwa li menm, men li fèt, e tout enstriman sa yo, e se doktè Ibrahim Karim, tankou m di, se yon achitèk ejipsyen ke li ye, ki etidye an Swis, e ki vin dekouvri o nivo gerizon metafizik esoterik avèk il est égyptien deja, donk li genyen dòz sa lakay li, avèk les formes géométriques sacrées. E bon, li pa difisil pou li paske li architèk. Donk li konn manipile bagay sa yo e li devlope anpil nan enstriman ke yo te konn itilize dans l'ancienne Égypte. Men se sa ki fèt avèk modèl e djed e waj de l'ancienne Égypte, e l'ancienne Égypte. E djed lan se tankou epin dòsal lan, epi answit waj lan, si ou vle, se diferan ti fòm long lan, fòm alonje an. E se sa yo te konn itilize tou. E sa, li anba l plat, li pa genyen pwent. An plis, anba l plat. Donk, sa ou fè, ou itilize li trè, trè pwisan sa. Li gen yon kapasite vibrasyonèl ki ekstwòdinè. E mwen gen yon plato, e mete sa sou tèt e temwen, sa m itilize kòm temwen pou moun nan. E pandan tout tan ke l sou li an, li voye de emisyon ekstrawòdinè de gerizon. Trè byen. Ya. Donk, se twa enstriman sa yo, epi osi, m gen lòt zouti ke m itilize, piramid, e les cristaux, certains cristaux bien particuliers, epi answit, e les formes géométriques, anpil, m itilize fòm jeyometrik e sakre yo anpil, e les 72 noms de Dieu, trè souvan, 72 non de Dieu, se enèji divin ki konpoze tout lenèji kosmik, lenèji de Dieu. E chak ladan yo, an prensip, tout moun fèt sou ejid youn ladan yo. Sepandan, chak genyen de misyon byen patikilyè, de bagay byen patikilyè ke yo fè. Lè m, pa egzanp, lè m mezire e chan denèji moun nan, e apati de sa, si Lespri di m, Lespri Sen di m, e chèche yon non de Dye pou m kapab geri moun nan, lè sa a, m al chèche avèk e pendulum d'émission et de préiation. Se avèk li ke mwen tcheke chak lan e non de Dye yo jiskaske m tonbe sou sa ki vle, ki di ke se li menm ki pral ede moun sa, ki pral geri li. Le pli souvan, deskripsyon e non de Dye sa, se deskripsyon egzakteman ke moun nan bezwen ki gen rapò avèk pwoblèm li. Se yon bagay enkwayab. E trè souvan, yo gen dwa di m pou m enpregne moun nan, e pou m emèt enèji sa yo, ke m ekstrè de non de Dye sa, pou m kapab emèt bay moun nan. E trè souvan, se ant 3 jou e 5 jou de travay pou sèt menm pèsòn. E epi, m gen de lòt zouti tou, mwen gen de plan, pa egzanp, tu sais, du corps humain, ke mwen itilize e lwa èmetik de similarite an, pou m kapab itilize li kòm kò moun nan menm. E se apati de la ke mwen tire enèji nesesè du twazyèm chakra au-dessus du coronal, e ki chakra de l'âme, ki le moi supérieur, pour pouvoir amener la guérison chez cette personne-là, dans tout son corps et dans son aura, et cetera. Donc, travail de nettoyage de l'aura, travail de nettoyage des chakras, et cetera. Ce travail se fait, et comme on me le demande. Et sur ce point, Jessie, èske ou konsidere ke w se yon moun ou gen klèwodyans, sètadi ke ou ka tande lè y ap, anfen, sipoze ke chak fwa ou di, lè yo di w, se yon konesans oubyen se yon odyans? Ok, klèwodyans. Konesans lan, ya, paske konesans lan pa gen anyen pou wè la, paske m pa konn moun yo le pli souvan, epi m pa ta janm atann mwen. Se klèwodyans. J'entends, puisque, kankou m di w, m tande vwa ti bebe sa, se yon vwa enòm. Ok? De menm ke m kapab kouche sou kabann mwen, epi soudènman m tande yon mesaj. E yon bèl mesaj. M tande l. Pèsonn p ap tande l, men m tande l. Donk, men tout moun gen kapasite sa yo. Se senpleman ke moun tèlman okipe ak bagay materyèl, tè a tè, tèt yo atè, tèt yo pa anlè. Ou konprann? Il fò ke nou kenbe, nou se Homo erectus, nou kanpe dwat, tèt nou anlè, pye nou atè. Il fò ke nou an ekilib dan de espas sa yo. Se pou sa n vini. Donk, si nou nan youn sèlman, ke nou rete la atè sèlman, oubyen ke nou rete anlè sèlman, gen de mistik, yo rete anlè, yo refize rete atè. Y ap rate misyon yo. Paske si yo vin la, se pou yo fè yon travay, se pou yo fè yon bagay. Donk, an prensip, se sa. Trè souvan, yo rale m. Trè souvan, yo rale m. Yo rale m desann ak diferan bagay. Ouh! Yo di w vin travay. Egzakteman. Donk, se sa ke nou gen pou n fè. E m ap di tout travayè de limyè yo, mete nou o gad a vou, kòmanse travay. Fè sa nou gen pou nou fè. Rete alekout de moun otou de nou. Kounye an, okipe moun, limanite. Il fò ke nou mennen amou enkondisyonèl sa a sou tè a. Se sa li ye. Reiki an, se sa l ye. Travay radyestezi an, se sa l ye. Mennen bagay sa a, fè li rantre lan sistèm, lan vi tout moun. Se pou sa nou vini. Nou ta aksepte vini, se pou sa. Ok? Nou menm nou ranpli misyon nou, m di nou, mwen fè nou konpliman. Nou an misyon, nou an misyon. Egzakteman. Alò, anvan nou fèmen, si gon moun ki sot mande la, èske w janm resevwa de mesaj pou Ayiti? Donk, si w vle fèmen sou sa, m pa konn si jamè sa rive w pou te resevwa yon ti mesaj pou Ayiti. Mesaj pou Ayiti ke mwen te resevwa, se nan kanalizasyon premye fwa nou te gen tranblemanntè lan, ke m te fè kanalizasyon e ke le maître m'avait dit que le 10 janvier, li pa ban m ane, le 10 janvier ta pral gon pwoblèm. E mwen di, 10 janvier, kèl ane? Li di m sa, je garde, e m ap gade enfòmasyon sa a pou mwen. Ane apre an, m gade 10 janvier, m pa wè anyen, m di, oh, oh. Se ane apre ankò, m gade 10 janvier ankò, m pa wè anyen. Se 2 jou apre ke nou te gen tranblemanntè la. Lè mwen mande, m di, men, mèt la te di m le 10, depi l di yon bagay, kouman fè se le 12? Se yon timoun, yon jèn timoun lekòl ki di m, men tranblemanntè a kòmanse sou latè 2 jou avan ke l parèt au-dessus, sur la surface de la terre. Se mesaj sa ke m te genyen. Lòt mesaj ke m konn genyen, mwen konn fè rèv, oubyen ankò, mwen santi m pa byen. Mwen gen de moman kote m pa kab rete ni pye m atè, ni pye m anlè, m pa konn kisa m genyen, m pa gen pwoblèm pèsonèl, men m pa bon, m pa bon, m pa bon, m di, a, pral gon bagay ki pral fèt. Pafwa se Ayiti ki ka vin nan tèt mwen, pafwa se yon lòt bagay. Misyon m se pa sa. Misyon m se pa pòte mesaj pou ede bagay konsa. Misyon m se ede moun jisteman viv sitiyasyon sa yo, ede moun, paske tout bagay k ap pase la yo tou, se bagay ke moun kreye. Se yon, kouman m ta di w, se yon bagay kolektif ki fèt. Donk, si o nivo kolektif, tout moun mete ansanm pou yo lapriyè, pou yo vizyalize, pou yo mete peyi an, antoure peyi an dan flam vyolèt e avèk lalimyè, gen bagay ki p ap fèt. Exact. E m dakò avè w paske se un petit peu vizyon pa nou, se ke chanjman ke n ap tann nan, se anndan nou li ye. Ce qui veut dire que tout moun k ap tann ke se lòt moun ki pou chanje, pou chanje peyi a, ebyen, se sa nou toujou ap di nan Nou Konekte, ke se ke chanjman n ap tann nan, se anndan nou li ye, e se nou. Donk, ann chanje tèt nou endividyèlman pou ke otou de nou kapab chanje au fur et à mesure. Donk, nou remèsye w pou. Absoliman. Absoliman. Wi, e yon grenn bagay ke m ap di tou, se ke si w vle chanje, si w ta vle ke lemonn chanje, kòmanse pa chanje tèt ou, epi w ap wè ke anviwònman w, e ou te di sa lan meditasyon w lan, e w ap wè ke anviwònman w ap chanje tou. Se osi, kòmanse chanje tèt ou, epi moun bò kote w pral chanje, ou pral wè ke yo pral chanje datitid, yo pral chanje de bagay, paske ou diferan. Epi tou, peyi ou otou de ou, finalman kontinye, epi ou pral wè chanjman yo pral fèt. Donk se nou ki gen bagèt majik lan lan men nou, se pa yon lòt moun. Vwala. Antouka, Jesi, mèsi anpil. Nou p ap kontinye pale paske nou ta ka pale jiska demen. E men m ap mande ou, m konnen ke w vin avèk yon ti challenge pou kominote a. Donk, kisa w sere pou nou? Bon, enben, mwen menm sa m sere pou nou, sè ke m ta renmen, paske genyen vèti, nou konnen mwen menm, mwen travay sou chanjman enteryè, transmitasyon enteryè de lèt. E gen yon bagay ki trè, trè enpòtan kòm vèti divin, ki youn nan vèti trè enpòtan yo, avèk la gratitude et plusieurs lòt, se le pardon. Le pardon, e mwen konnen kilti nou, piske mwen fèt ladan, se kilti pa mwen, mwen konnen ke nou toujou gade rankin, tout moun nan rankin, tout moun, ah, entèl fè m tèl bagay, entèl fè m tèl bagay. Gen defwa bagay lan pwouve se vre, gen defwa se pa vre. Nou kenbe yo sou kè nou. Yo kenbe sou kè nou. Donk, il fo ke nou retire, toutotan ke sa pa sòti, kalite pwa lou sa a, si l pa sòti, nou p ap kab fè eksperyans damou enkondisyonèl lan. Le pardon vient d'abord. Paske lamou enkondisyonèl, se lenèji natirèl ke Dye kreye, se avèk li ke l kreye nou. Se pa amou ke Dye kreye nou. Se avèk amou ke li kreye nou. Donk, se pou nou retounen nan eta dèt sa a. Men toutotan ke nou pa padone, nou pa aprann padone, nou pral pòte kalite pwa lou sa a, nou p ap janm kab monte, nou p ap janm kab vanse, nou p ap janm ka ale ankenn kote. Donk, se sa ke m ap mande moun pandan petèt 21 jou k ap vini la yo, pou nou pratike le pardon. E m pral li li pou nou. Donk, e m pral mande nou pou nou di, mwen padonnen tout moun ki te koze m lapèn. Mwen mande padon a tout moun ke mwen te fwase, ke mwen te fè lapèn. Mwen padone tèt mwen mwen menm, paske m konnen ke m ap pòte lan kè mwen lanmou, lanmou enkondisyonèl pou tout èt vivan. E mwen konnen tou ke menm si ke m tonbe, m trebuche, mwen fè yon bagay ki pa sa, m p ap entewonp vwayaj ke m ap fè pou m ale vers la lumière. M p ap entewonp li. Donk, se sa ke m ap mande tout moun fè, e fè afimasyon sa a chak jou. Si w kapab fè l 2 fwa pa jou. E si w kab menm vizyalize petèt moun ki, si w vle e konsantre li sou de moun an patikilye, ke ou vreman, ke ou pa padonnen ditou, ke ou rayi. Paske gen de moun ki rayi moun pou anyen. E yo pa menm konnen, e si yo pran tan yo, y al wè ki sa k te pase, epi y ap rekonèt, o, o, moun nan pa t fè anyen non, se pa t sa. Donk, retire santiman sa a de hèn sa a lan kè nou. Paske se li menm k ap kenbe nou, k ap peze nou e k ap fè nou viv de eksperyans ki pa pozitif. Donk, si nou fè li apre, nou pral wè kouman nou pral santi n byen. Nou pral santi n trè, trè byen. E m ap pwofite di ke, anfen, nou sot poste, nou sot poste, anfen, afimasyon ou sot kreye an, nou poste li la a sou gwoup Zoom nan. Donk, nou rekòmande tout moun kopye l, mete l sou, anfen, ke se sou telefòn nou, ke se sou computer nou, kopye l sou Word, kopye l sou WhatsApp, pou nou ka repete li. E n ap mete l sou paj Facebook. E nou mete l sou paj Facebook la tou, kote tout moun ap kapab jwenn li, ok? Paske m kwè ke padon se yon, e mwen m renmen di ke padonnen se tankou si w ap travay yon misk, fò w kòmanse, fò w kòmanse pran abitid egzèse li, petèt egzèse l pou de bagay piti, tankou yon moun ki fè nou, ki bare wout nou nan lari a, yon moun ki, yon motosiklèt ki fè yon move kout volan sou nou. Kòmanse avèk ti bagay sa yo anvan pou n ale nan padonnen gwo dosye yo, paske nou tout nou gen gwo dosye. Ya, sa se vre. Donk, petèt fò n kòmanse pa pi piti yo, men si n gen 21 jou, disi 15èm jou a, nou ka kòmanse vin avèk de twa dosye ki mwayen, epi sou 19èm jou, nou rantre dosye, gwo dosye yo. Bon bagay. Wi. Epi mande mèt yo, m pa konn kiyès ke nou priye, paske kèlkeswa tradisyon ke nou suiv, kèlkeswa tradisyon an, e nou gen de mèt ke nou suiv, nou gen de nonm, tout bagay, ou gen dwa mande yo pou yo ede nou, pou nou travèse peryòd sa, epi n ap wè kòman èd lan vini. Se yon bagay enkwayab, wi. Toutswit, de bagay ke nou te pran tan anvan nou pa t kab fè. Epi dèke w mande èd lan, ke w ouvri kè ou, e w ap fè yon bon bagay, l ap vini rapidman, èd lan pral vini, ou pral byen sezi pou wè. Gen de moun ki pral di w, sa k pase w la? On dirè ou chanje. E pafwa de moun ka di w, m pa konnen, èske w gon lòt boyfriend? Èske w gon lòt girlfriend? Paske m wè figi w reyonan, sa k ap pase w? E an reyalite, se enèji sa ke yo pèsevwa, men yo pa ka konprann li. Enèji de chanjman sa a. Donk, m envite tout moun fè chanjman sa a lakay yo e pratike pandan 21 jou, sitou flam vyolèt lan chak jou e le pardon. Wi. Mèsi anpil, Jessie. E si yon moun bezwen rantre an kontak avèk ou, ki pi bon mwayen pou yo ta jwenn avèk ou? Bon, gen adrès kouryèl mwen, email, e gen nimewo telefòn mwen, mwen sou WhatsApp. Kisa email la ye, Jessie? Ou ka tou ban nou li? Se non m, Jessie Aubry, @aol.com. Ok, m tou poste l la sou group lan. JESSY AUBRY. Exact. @aol.com. Vwala, se sa. Epi tou sou WhatsApp. Ok. E kiyès, on dirè m wè yon non la, Marie Judith. Marie, e ban nou pawòl pou flam vyolèt la tou. Wi, m kwè ke n ap kapab voye li. N ap poste l sou paj Facebook la. L ap pi fasil paske n ap genyen li, n ap mande Jessil pou n poste l sou paj Facebook. M voye l deja. M voye l pou nou, wi, pou n te kapab fè li. Epi nimewo telefòn mwen tou, si yo vle, men si y ap itilize telefòn mwen, fò yo voye yon tèks pou mwen dabò pou yo di m yo se entèl, yo te wè sou WhatsApp oubyen sur tèks nòmal, si yo bò isit. E konsa, e nimewo telefòn, wi, se 954 297 297 4573. Ok. Donk, m poste l tou. Mentnan, m ap pwofite poste envokasyon de flam vyolèt lan. Donk, m poste l egalman pou nou. Donk, m di, mwen menm pèsonèlman, m itilize flam vyolèt lan anpil e m itilize l egalman pou tout peyi a. Donk, m ta vrèman rekòmande nou pou nou panse a peyi a. Egzakteman. Paske peyi a bezwen anpil transmitasyon. Anpil transmitasyon. Egzakteman. Ou, sitou. An efè. An menm tan ke w ap transmite de bagay lakay ou, e w ap pwoteje tèt ou, an menm tan, peyi an tou, dans sa collectivité, bezwen transmite de bagay. Lè w mete peyi an, e ou gen dwa mete il lan tou, e lè w mete li anndan yon flam vyolèt ki sòti depi anba lanmè anba lanmè an, pou l monte jiskanlè. E flam vyolèt lan la, e toujou envoke Mèt Sen Jèmen. Li renmen sa, li ede moun anpil, Mèt Sen Jèmen. Li renmen sa. Ah, se yon mèt ke m renmen anpil. Mwen menm tou. Ya, se yon mèt ke m renmen anpil. Se yon pakèt afè. E l ap toujou la pou l ede nou. Nou remèsye w, mèsi anpil pou emisyon sa a, paske vrèman nou kouvri anpil, anpil diferan sijè ki vrèman ede kominote an, ki, anfen, m kwè ki ilimine anpil moun. Donk nou di w yon gwo mèsi pou sa. Mèsi pou nou menm. Se pa, an reyalite, kankou m di nou, mwen se yon enstriman. Donk, se vibrasyon nou tout ki fè m kapab sonje tout bagay sa yo pou m di nou, san ke m pa li yon tèks ke mwen prepare, paske se vas. E tout est lié. Donk, fò m te pale avèk de plizyè lòt bagay ki rantre an aksyon avèk sa m ap fè, avèk travay ke m ap fè. Ebyen, ou bay egzakteman sa moun yo te bezwen pou kounye a. Donk, nou remèsye w anpil pou sa. Mèsi dèske w te di wi, lè nou te rele w pou reponn a apèl la. Sa fè nou anpil plezi. Epi mèsi tou pou bèl travay de gerizon sa a ke w ap fè e atravè lemonn. Merci beaucoup. Merci à toute la communauté. M di nou namaste. Epi a nou menm tou k ap fè kalite bon travay sa ke n ap fè a. Se yon mèvèy. Mwen trè kontan. E nou se egzanp pou tout travayè de limyè yo. Fè tout travayè de limyè an Ayiti yo mete kò yo o dyapazon pou yo fè travay lan, pou yo pa ezite, pou yo pa ap okipe tèt pa yo sèlman. Bay yon ti tan pou travay ke y ap fè, yo vin pou sa. Mèsi. Mèsi, Jessie. Bonne nuit. Bonne soirée tout le monde. À bientôt. À la prochaine. Merci tout le monde. À bientôt. Bye bye. Bye bye.